E kòman w ye la ou menm? Oh, sa pase w menm? Sa Ou fè yon rèv? Dega ou bezwen vin manke m jis kote m ye la? Se pa sa non, daprè tout imajinasyon m fè, jodi a m deside renmen avè w. Oh, mwen menm, ou fè yon rèv oubyen ou santi w sèl kounya? Kòman rèv lan? Bon m di w m deside renmen ansanm avè w. Oh, daprè tout sa w fin di m, si m se pwason, sesi, sela, yon rèv ou fè? Bliye bagay sa yo, bliye bagay sa yo, kounya n ap pale de bagay le prezan. Oubyen kèk moun ki voye w sou fawouch ou ye? Kèk moun ki voye m nan. M trè deside la. Dakò ou non? Bon sa w konn nwi m konsa ti gason? Kote w konn pase w konn tande zwazo renmen a pwason hein? Ret nan wòl ou tande. Ou kwè sa w di a? M pa kwè e ou k vin la tou non. Kòman se pa mwen an? Paske m pa rete kwè sa, paske aprè tout sa w fin fè m, m kwè m nan 3 zan depi m ap koze avè w, m pa kwè e ou. Bon m di w bagay sa ou wè m deside m vin la. Si w vle di m, si w pa vle tou m ale. Bon, sèlman sa m ta di w, kòm ou te di konsa pwason avèk zwazo pa renmen, sèlman sa m ka di w, lè m pwason an, m a renmen avè w. Oh! Merd! Kèt, gad on pawòl mesye.